Kèt, mesye, se konnen bòs la pa konnen kisa l fè pou mwen la a wi. Wè ti kòb sa la, m pral achte bagay pou m pote pou Gloria. Antouka, jodi a l ap vrèman kontan. 5000 goud ke Axel resevwa kòm salè pandan 5 jou travay li a, ebyen Axel nan wout pou l al achte kado pou l fè Gloria sipriz. Jwa ki te anime l pou l twouve sòm kòb sa a, te ba l anpil espwa ke Gloria pral kontan. Men, ann al wè kisa k pase laba a lè Axel rive jwenn Gloria. Hein? Oh! Eh eh! Sa m wè a se pa sa. Non non, genlè se zye m k ap ban m pwoblèm. Se pa Gloria m wè lòtbò a la. Avèk kiyès Gloria kanpe la a? Non, franchman se zye m k ap ban m pwoblèm. M pa kwè se Gloria m wè lòtbò a la. Yo Gloria, m ap ba w manti, ou vrèman fè kè m kontan la wi. Paske jan m ap gade a la, a chak fwa ou ankò pi bèl. Pou m byen di w, ou vin pi sexy a chak fwa m rankontre ansanm avèk ou. E zye m pa sispann rete sou ou, paske m ka di nan moman sa yo, se ou menm ki solèy mwen. A chak fwa m gade w, m santi m gen yon reflè ke ou bay sou mwen. Yo, m pap ba w manti, mwen renmen w anpil menn. Ah James, ki bagay w ap fè konsa a? W ap vin flate m la a, pa vre? Antouka, ou vrèman fè kè m kontan. Dayè, ou konnen m renmen lè w ap flate m konsa. Se sa m renmen ansanm avèk ou a wi. Ou womantik. Ya babe, se nòmal pou m di w yon seri de bèl ti mo. Dayè, si m pa di w jan de mo sa yo, kiyès ki pral di w yo? E di m non Gloria, ou te resevwa depo m te fè pou ou a? E si m pa twonpe m, se te yon depo 50 000 goud. Men m pa t gen chans pou m te verifye si mesaj la te moute sou telefòn mwen an. Ah wi baby, mwen bliye m pa t di w sa. Mwen te resevwa l wi. Anfèt, m te vle remèsye w pou sa tou. Paske moman m te bezwen al penyen cheve m, se kòb sa a m ap itilize pou m ka ale nan estidyo a. Ah, san pwoblèm baby. Dayè w konnen mennaj mwen pa ka mache sal. Tanpri Bondye, di m kisa m fè m ap peye. Ki mal mwen fè Bondye m ap peye? Di m non, m anvi konnen. Gloria, m te vle fè tout sa k posib pou m te rann ou ere. M al chèche travay pou ou, m ap bat nay pou ou, m pran imilyasyon pou ou. Bondye, Bondye, poukisa w te kreye lanmou? Alòske w konnen yon jou moun ki te renmen yo, kè yonn nan yo gen pou brize. Poukisa w te kreye lanmou? M santi m ta mouri man. Yo Gloria, m pap ba w manti, m te vrèman kontan ansanm avèk ou jodi a wi. Ah, mwen menm tou wi James, m te vrèman kontan wè w jodi a. Je t'aime. Ah, ok babe, moute non pou n ale. Aprè tout mizè Axel pase pou l jwenn yon travay pou l ka reponn ansanm avèk bezwen Gloria, li vin jwenn Gloria k ap twonpe l ansanm avèk yon lòt nèg. Kou a vrèman di pou Axel. Si se te ou menm ki nan plas Axel, kisa w t ap fè? Ki reyaksyon w t ap genyen? M ap tann avi nou tout nan yon kòmantè.